Bonjou, bonjou tout moun, kòman nou ye, kòman nou dòmi e kòman nou reveye? Nou espere a Jezi maten an ankò. Le Senyè pèmèt ke nou reveye, n ap respire ankò. Enben, gen rezon pou nou di Bondye mèsi. An nou bay Bondye louranj, aksyon de gras maten an. Ou konnen vwa sa deja wi, se Sè Lancy, se yon sèl randevou. An nou pa kite jounen nou pase pou nou pa gen randevou ak Bib nou san ke nou pa li pawòl Bondye, san ke nou pa genyen pwovizyon ke le Senyè fè pou nou pou jounen an. Se vrèman enpòtan. Ede nou fè kanpay sa pou nou ankouraje moun li pawòl Bondye, ankouraje anviwònman w. Pa bliye nou pa ka grandi nan lafwa nou si nou pa konnen pawòl la. E le Senyè di nou pèp li ap peri fot de konesans. Li pa di pèp li ap peri fot manke priye, ou ka priye anpil, men ou priye mal paske ou pa konnen lapawòl. E lapawòl se konstitisyon menm ke Bondye mete lè ou pral nan kot la, ou bezwen konstitisyon an, paske se atravè konstitisyon an, avoka pral di jij la, men sa w di. Enben, lè n ap lapriyè, n ap lapriyè daprè lapawòl, enben nou priye pi byen. Se sa fè n ap ankouraje w, ede nou fè kanpay sa, pa bliye lafwa nou pa ka grandi si nou pa konnen pawòl la. E delivrans nou, li pwopòsyonèl avèk konesans ke nou genyen de lapawòl. Plis lafwa w gran, ebyen se plis ke ou ka fè Bondye konfyans nan gwo dosye yo. Ebyen ede nou fè kanpay sa non. Gen moun ki pral di ke mwen dekouraje paske e chak fwa m pran Bib la, dòmi nan je, mwen gen tout kalite malèz. Ebyen nou ap di w se nòmal paske li pawòl Bondye se yon batay. Li pawòl Bondye se yon lit. Se sa k fè n ap ankouraje w fè gwoup, li a madanm ou, li a pitit ou, li a mari w, li a zanmi w, li a kowòkè w, paske w ap li pou kont ou, ou ka dekouraje, men lè w ap li ansanm, ebyen konsa nou youn ap veye sou lòt, nou youn ap ankouraje lòt, e konsa n ap grandi nan lafwa nou. Nou di w mèsi wi paske w ap ede nou fè kanpay sa, ankouraje moun ki nan anviwònman w, tout moun ke ou kontre, ankouraje yo pou yo li pawòl Bondye, e se pou benefis e benefis moun nan, e se pou benefis pa w tou. Paske lè w gen yon madanm ki gen krent Bondye, w gen yon mari ki gen krent Bondye, a gen bagay li pa fè w. E pa paske pou ou non, gen bagay moun gen dwa pa fè, li pa fè l pou krent Bondye, e sa vin e bon pou tout moun. Li vin yon benefis pou tout moun. Se sa fè nou renmen di w, èske w te konnen lè w ap ankouraje moun li pawòl Bondye, se yon envestisman ke w ap fè e nan sosyete ke w ap viv la. E pou, paske se pawòl Bondye ki fè nou e konnen kòman pou nou viv byen e viv byen youn ak lòt. E n ap ankouraje tout paran yo, an nou e aprann timoun yo li pawòl Bondye. An nou mete sa nan woutin yo depi y ap leve yo tou piti. Ebyen, an nou aprann yo tire epe de la pawòl pou yo kòmanse manyen epe lapawòl, zam ofansif e defansif. Yo menm tou, y ap fè eksperyans pa yo tou avèk Bondye. Montre yo priye avèk lapawòl. Avan e yo kòmanse priye, fè yo li pawòl Bondye, fè yo priye daprè lapawòl, pandan ke y ap grandi, yo menm tou lafwa yo ap grandi. E timoun yo tou, yo gen batay pa yo, paske gen bagay timoun nan ap viv, ou pa konnen, ou pa la avèk li. E dèfwa l ap dòmi, gen nan yon rèv li ye, ou pa la pou e batay pou li, men se pou kòmanse aprann li e li menm pou l ka defann tèt li. Bondye beni w, nou di w mèsi paske ou ap ede nou fè sa. Nou salye tout zanmi k ap swiv Pran Kouraj sou wout la. Nou di w mèsi paske ou dakò tande nou. Nou salye pastè nou yo e nou ap salye zanmi nou e kolaboratris nou, Sè Julia, ki travay darachpye, ki fè mesaj sa rive vin jwenn nou. Youn plante, youn wouze, men moun ki fè grandi an, se Lesenyè e se tout glwa la, se pou Bondye e pou Bondye sèl. Jodi an la, nou nan Sòm 141. An nou gade ki pwovizyon ke Lesenyè fè pou nou nan pawòl li. Seyè, m ap rele ou, prese vin kote m non. Panche zòrèy ou pou tande lè m ap rele nan pye ou. Se pou lapriyè m monte devan ou tankou yon lansan y ap boule pou ou a. Wi, se pou lè m leve men m pou m lapriyè, se tankou ofrann yo fè pou ou chak swa. Seyè, mete yon mo nan bouch mwen. Veye pawòl k ap soti nan bouch mwen. Pa kite move lide pran tèt mwen. Pa kite m mete tèt ansanm ak mechan yo nan mechanste yo. Pa kite m patisipe nan fèt yo. Ou mèt kite yon moun ki mache dwat pini m. Ou mèt kite yon moun k ap sèvi ou rale zòrèy mwen. Men pa kite m patisipe nan okenn fèt mechan yo. Paske lè m ap lapriyè w, m ap toujou denonse sa y ap fè ki mal. Se pou yo pran chèf mechan yo, jete yo anba nan falèz. Lè sa a, y a rekonèt pawòl mwen se verite. Tankou lè y ap fann bwa pou fè l fè ti moso, se konsa zosman nou yo pral gaye devan bouch twou kote mò yo ye a. Men, Seyè Bondye, se ou, se sou ou m ap gade. Se bò kote ou m ap chache pwoteksyon m. Tanpri, pa kite m san sekou. Pa kite m pran nan pèlen yo tann pou mwen, nan pèlen moun k ap fè mal yo. Se pou mechan yo pran nan pèlen y ap pare pou lòt moun, epi mwen menm pou m fè chemen mwen. Amèn. Sòm 141 an, se yon sòm ke salmis David ekri, e nou wè tit sòm nan se Bondye, tanpri, pa kite m san sekou. Mwen kwè ke anpil moun maten an la ta di menm bagay la la, pou ta mande Bondye pa kite w san sekou. E nou wè salmis la, li menm ki nan yon sitiyasyon difisil, paske l ap rele ke li di, Seyè, m ap rele ou, prese vin kote m non. Nou wè salmis la k ap mande Bondye pou Bondye reponn vit. Mwen konn renmen di sa, Bondye konnen dosye presan yo. O, gen sitiyasyon ke w ap viv, ou santi menm yon segond ankò ou pa ka fè ladan l. Epi poutan Bondye li menm gen yon lè byen detèmine li plase e pou l kapab e ba ou repons. Men ou menm nan sitiyasyon ou santi ke ou pa ka tann ankò, men poutan Bondye konnen ki kalite fòs ke li mete anndan w pou w ka fè fas avèk sitiyasyon an. E dèfwa nou konn wè n ap lapriyè, Bondye pran tan pou l reponn. W ap di, Seyè, èske se la m ap mouri? Epi poutan, Bondye deja fè pwovizyon, li deja mete ase bagay. Se sa fè ke li di li p ap ban nou sa ke nou pa ka sipòte, li p ap ba nou bagay ki odela de fòs nou. Si Bondye kite w nan sitiyasyon sa, se ke li ba ou ase fòs pou ou kapab sipòte. Nou wè salmis la k ap di, Seyè, prese vin kote m non. A, dèfwa gen sitiyasyon, lè n ap lapriyè, n ap di, Seyè, e prese non, prese non, m pa kapab. Epi poutan, Lesenyè li menm li pa prese non, paske Bondye konnen sa k presan. E sa k pa ka rete a vre, w ap wè w priye jodi, w ap wè w priye nan moman, nan fraksyon segond, Lesenyè reponn. Nou sonje dosye 3 jenn Ebre yo, yo pa ka tann. E Lesenyè deja konnen sa, li deja la. Dosye Danyèl la nan fòs o lyon, si Lesenyè pa gentan vini, lyon ap manje Danyèl, li gentan la. Paske sa yo se dosye presan. Oh, mwen konprann ke sitiyasyon n ap viv yo, Lesenyè konnen yo, wi, pase nou. Mwen vin e retwouve salmis la ki di, Seyè, ou konnen m, ou wè sa k nan kè m avan menm e mwen fèt, tout sa k pral pase m nan lavi deja ekri devan ou. Nou wè salmis la kontinye pou l di, Panche zòrèy ou pou tande lè m ap rele nan pye ou. Salmis la ap mande Lesenyè atansyon pou l tande l. Se pou lapriyè m monte devan w tankou lansan y ap boule pou ou. Wi, se pou lè m leve men m pou lapriyè m se tankou ofrann yo fè pou ou chak swa. Amèn. Men n ap gade salmis la ki ap pale ke se pou lapriyè li rive devan Bondye. Enben, salmis la nan kondisyon e pou lapriyè l rive, paske e an pakèt fwa n ap lapriyè, men nou bezwen mete nou nan sans pou Bondye. Alò, se pa ke Bondye pa tande nou non, men Bondye di zòrèy li pa twò di pou l tande nou, men se peche nou yo ki met separasyon. Nou bezwen regle zafè peche a, e nou pral gade pi ba, salmis la di, Seyè, mete yon mo nan bouch mwen. Veye pawòl k ap soti nan bouch mwen. A, mwen konprann salmis la e ap veye tou sou lavi l, l ap veye sou pawòl k ap soti nan bouch li. Mwen kwè se nan Jak, m pa sonje ki chapit non, li di konsa ke si on moun ou genyen viktwa sou lang ou, monchè, ou gen viktwa sou tout kò a. Paske bouch la, lang nan, li pale anpil. A, on pakèt fwa, nou pa ka metrize lang nan. E nou wè salmis la di, Seyè, se pou veye pawòl k ap soti nan bouch mwen. O, mwen konprann ke lapriyè sa, s on lapriyè ke pou nou tout ta fè, s on lapriyè de sajès. Salmis la ap mande pou le Senyè veye sou pawòl li. Mes chers amis, se pou nou veye, wi, sou sa ke n ap di. Paske on pakèt fwa nou pale nenpòt jan e aprè nou oblije nan mande padon. Men si nou te gintan veye sa n ap di, e gen pawòl nou fin di, bagay la tèlman boule, li tèlman fè mal, ou konnen nou pa ka tounen ankò. Paske pawòl la ou pa ka pran l ankò. Se pou nou fè anpil atansyon. E Labib menm di nou konsa ke se pou pawòl nou yo asezone de sèl e de gras, pou nou konnen a chak sitiyasyon kòman pou nou reponn. E nou wè salmis la l konnen sa byen, li di, Seyè, Seyè, veye pawòl k ap soti nan bouch mwen. Amèn. Li di, pa kite move lide pran tèt mwen. Pa kite m mete tèt ak mechan yo nan mechanste yo. Pa kite m patisipe nan fèt yo. E non sèlman salmis la ap veye sou sa l ap di, men salmis la tou ap veye sou anviwònman l. Mwen renmen di sa, tout moun ki abitye tande pran kouraj, e nou abitye ansanm avèk pawòl sa, anviwònman nou li jwe anpil nan sèvi Bondye, paske se sa k fè li di sa nan Sòm premye, nou sonje ke nou te fè, e nou te pale de sa, li di ke se pou nou veye, e ere moun ki pa chita menm kote ak mechan, ere moun ki pa pale avèk yo, paske nan pale, ou pral kanpe, nan kanpe, ou pral chita, ebyen, ou pral kòmanse pa fè sa lòt vye, w ap kòmanse pa antrene nan vye tanperaman, nan vye bagay y ap di. Gen moun, li pa yon move moun an li menm, men antouraj li pa bon. Lefètke antouraj li pa bon, li tonbe nan tout vye bagay. Pa bliye pawòl Bondye di, lafwa vin de sa n tande, e sa n tande vini de la parole de Dieu. Ki moun ou bay zòrèy ou? Mwen renmen di sa, lè lafwa w monte, gade kilès ou te tande. Lè lafwa w desann tou, gade kilès ke w tande. Sa vle di moun ki nan anviwònman w, moun k ap pale nan zòrèy ou, li jwe anpil nan lafwa w. Se sa k fè mwen rejwenn David ki di, pa kite m, pa kite m mete tèt ansanm ak mechan yo nan mechanste yo, pa kite m patisipe nan fèt yo, pou m pa nan sòs yo, paske yo ka antrene m tou nan fè sa ki mal. E si ou kite se Bondye ki ap mennen w, si ou nan yon anviwònman bon moun, w ap wè ke otomatikman ou wè lavi w kòmanse chanje. Si w gen yon pakèt gwoup zanmi, depi yo ouvè bouch yo, se moun y ap pale mal. Se gade w gade w tou, ou pran nan yon angrenaj, w ap pale moun mal tou. Men si w nan yon anviwònman moun k ap pale de Bondye, k ap ede w pou grandi nan lafwa w, w ap wè kòmsi lè w pral kontre avèk yo, w ap wè ke w ap fè an sòt ke ou li Labib, ou gon bagay tou pou pataje ansanm avèk yo, paske y ap pale bon bagay, ou menm tou, yo kominike w bon manyè ke yo genyen an. Men si yo genyen yon move mès, ebyen, y ap kominike w li san ke ou menm ou pa rann kont. E gade w gade, w ap wè kòmsi ou kòmanse pale menm jan ansanm avèk yo. Nou pa wè de moun ki marye, ki ansanm pou lontan, epi ou wè yo kòmanse sanble. Poukisa? Paske yo depanse tan ansanm. Yo vin pawòl, yo vin sanse sanble. W ap gade si w kontre avèk madanm nan, ou pa bezwen mande l, l ap ba w menm repons ansanm avèk mari a. Poukisa? Paske yo ansanm toutan, yo vin sanble, pawòl yo vin sanble. Se menm jan tou, wi, lè ou nan move konpayi, ebyen, ou kòmanse ranmase move mès, ou kòmanse ap pratike sa yo menm y ap fè, san ke ou pa menm rann kont. Li vrèman enpòtan e nou wè salmis la mete anpil atansyon ak sa. Li di, ou mèt kite yon moun ki mache dwat. pini m. Ou mèt kite yon moun k ap sèvi ou rale zòrèy mwen. Men pa kite m patisipe nan okenn fèt mechan yo. Amèn. O, salmis la pa gen pwoblèm pou li pran koreksyon nan men moun k ap sèvi Bondye, nan moun k ap mache dwat. O, se vrèman enpòtan, wi, pou nou genyen de menntò, pou nou genyen de konseye, moun ki konn Bondye, moun ki ap mete w nan bòn direksyon. Salmis la di, m pa gen pwoblèm non, pou moun ki konnen w yo rale zòrèy mwen, paske li kwè ke y ap mennen l nan bon direksyon. M pa konnen si ke ou fè eksperyans sa, mwen, mwen fè eksperyans sa, mwen genyen de granmoun ki renmen lapriyè e ki ap fè efò pou sèvi Bondye. Mezanmi, moun sa yo, lè y ap lapriyè, yo gon gras lapriyè. E pandan ke mwen nan antouraj yo, yo kominike m sa ke yo genyen an. Yo kominike m gras ke yo genyen anndan yo a. Gade, lè ou nan anviwònman moun k ap chache Bondye, enben sa ankouraje w tou, ou menm tou pou w chèche Bondye. Salmis la di, ou mèt kite m, ou mèt kite yon moun ki mache dwat pini m, ou mèt kite yon moun k ap sèvi ou rale zòrèy mwen. Paske m pa pale moun ki jis legliz non. Salmis la di moun k ap mache dwat, paske sa salmis la konnen, ke si vrèman se yon moun ki ap sèvi Bondye, ki gen krent Bondye, moun nan pa ka mete l nan move chemen. Moun nan ap mete l nan bon chemen. Lè li repwoche l, l ap repwoche l pou bon bagay, pou koreksyon l. E se pou byen l. Ou, sa se yon lòt pwoblèm wi. An pakèt fwa legliz, moun pa vle moun egzòte yo. Gen, konsa tou, gen moun tou ki pa genyen don pou sa. Bondye bay chak moun don yo. Men si Bondye mete on moun sou wout ou pou egzòte w, pran egzòtasyon an. E ou menm si Bondye pa ba ou don pou sa, se yon pwoblèm, ou pa ka al egzòte m, paske lè moun nan resevwa egzòtasyon, paske li di lè w ap egzòte, e si se yon granmoun, ou dwe egzòte l tankou manman w. Si se yon jèn moun, egzòte l tankou yon sè. Si se, egzòte l tankou se pitit ou. Se konsa Lesenyè mande pou nou fè egzòtasyon. Lè yo egzòte nou, se pou byen nou, e se pou nou pran egzòtasyon yo pou nou kapab chanje. E li di konsa ke, paske lè m ap lapriyè, m ap toujou denonse sa y ap fè ki mal. Se pou yo pran chèf mechan yo jete yo anba nan falèz. Lè sa a, y a rekonèt pawòl mwen se verite. Nou wè salmis tou, salmis la tou ki di bagay la k ap ede moun tou chanje. Paske yon pakèt fwa, sa ki rive nou, gen bagay ke Bondye ban nou pou nou fè. Mwen konn renmen di sa, se yon sajès pou konnen ki lè pou pale, pou konnen ki lè pou fè silans. Gen de moman nan lavi, Bondye mete w se pou fè silans. Si w pale, ou gate bagay la. Gen de moman tou nan lavi, Lesenyè mande w se pou w pale. Si w pa pale tou, ou gate bagay la. Nou wè gen pakèt moun ke yo pa pale, sa k fè yo pa pale, se jis pou zanmitay yo. Yo pa pale, se lachte yo ki fè yo pa pale. Yo pa pale paske yo pa vle moun rayi yo. Poutan, nan moman Lesenyè mete w sou wout moun sa, se pou w ede l, se pou w ba l verite a, menm si l fache, men l ap sonje gen yon lè, gen yon moun ki te pale avè l, gen yon moun ki te di l non, direksyon ke l ap pran l pa bon. Oh, mes chers amis, se pou nou fè trè, trè, trè atansyon. Lè Bondye mete nou sou yon wout yon moun, pa kite zanmitay fè ke nou pa fè djòb la. Pa kite lachte nou e fè nou pè, paske nou pa vle moun rayi nou. Dayè, se sou latè nou ye. Tout moun p ap janm renmen nou. Yo pa, e pa tout moun ki te renmen Jezi. E pawòl Bondye menm di, si nou ta wè tout moun renmen nou, se yon pwoblèm. Si nou ta wè tout moun rayi nou tou, se yon pwoblèm. Sa vle di se pou nou fè sa Bondye mande. Si Bondye mete w nan lavi yon moun pou ede l, ki ap pran yon move direksyon, di l sa. Di l sa. E sa va ede l. E lè li nan pwoblèm, l ap sonje ke gen yon moun ki te pale ansanm avèk li. E li di konsa ke lè m ap, lè y a wè sa m t ap di a, se verite. Tankou lè yo fann bwa pou fè l fè ti moso, se konsa zosman yo pral gaye devan bouch twou kote mò yo ye a. Men Seyè Bondye, se ou m ap gade, se bò kote w m ap chache pwoteksyon m. Tanpri, pa kite m san sekou. O, salmis la ap fè apèl a sekou Bondye. Salmis la ap rele pou l mande Bondye sekou nan sitiyasyon ke w ye a. Ou konnen pa gen pèsonn lòt moun ki ka pote w sekou. Nan sitiyasyon k ap travèse w la, nan pwoblèm ke ou ye a, dèfwa nou konn wè gen moun jan l plase l sanble ka ede nou. E poutan lè n al kote l, enben li di l pa ka ede nou. Salmis la konnen sa byen. Li ale kote Letènèl. E ou konnen Letènèl gen tout kalite moun. Mwen sonje m t ap di sa fwa dènyè la avèk kèk zanmi. Gen moun Bondye leve an otorite. Se poutèt ou menm wi Lesenyè leve l an otorite. Gon sitiyasyon ke w rive, Bondye mete moun sa an otorite pou l ede w. Lè w parèt devan l pou l sonje se Bondye k leve l. Enben se pou sa menm, se misyon sa menm li genyen. Petèt maten ou gen dwa gen yon pwoblèm e papye, ou gen yon pwoblèm imigrasyon, ou konnen gen moun ki jij. Ou pral parèt devan l, se poutèt ou menm Lesenyè fè l jij. Lè l rive, lè dosye sa rive devan l, li oblije gade dosye w la yon lòt jan. Amèn. O, ki moun pawòl sa pou li la non maten an? Sezi pawòl la non. Sezi l. An pakèt moun leve an otorite, se poutèt ou Lesenyè mete yo. Nou sonje ke pèp la pral gen pwoblèm, pèp la poko konnen, Lesenyè leve Estè kòm rèn. Estè gade l rèn, Estè pa konn poukisa l rèn, men Lesenyè mete Estè rèn paske li konnen pèp la pral gen pwoblèm, y ap bezwen yon moun ki wo plase. Amèn. E sa k fè tou, lè Bondye leve w, se pou w sonje, se pou w konnen misyon an, se pou w sonje se Bondye k leve w, e pou elevasyon pa fè ke ou pa ka pale ak moun. Li di, Seyè, se bò kote w m ap chache pwoteksyon m. Tanpri, pa kite m san sekou. O maten an, rele Lesenyè non. Mande l sekou non. Li p ap kite w non san sekou. Pa kite m pran nan pèlen yo tann pou mwen an, nan pèlen moun k ap fè mal yo. Se pou mechan yo pran nan pèlen y ap pare pou lòt moun, epi mwen menm pou m fè chemen mwen. Amèn. Sa se yon bagay ki otomatik. Ou wè lè w ap tann pyèj pou moun, e se bagay ke nou wè e anpil, anpil fwa. Non sèlman nan Labib, men nou wè l nan lavi kourant. An pakèt moun k ap tann pyèj pou moun, epi lè yo gade yo wè yo pran nan pwòp pyèj yo. Paske se pawòl Bondye ki di sa. E sa k fè li enteresan pou nou sèvi Bondye byen. Paske li di, tout lang ki leve an jistis kont nou, l ap fè yo tounen machpye nou. Tout moun wè k fou, k ap nwi w, ou pa bezwen pè non, se pwoblèm l ap chèche bay tèt li wi. Kankou m renmen di sa, l ap jwe avèk dife. Lè w ap jwe avèk moun Bondye, w ap jwe ak dife. Li di se pou yo pran nan pèlen yo epi mwen menm pou m fè wout mwen. Mes chers amis, maten an nan ki sitiyasyon ke w ye? Nan ki pwoblèm ke w ye? Ki dosye ki devan w? Ki defi ke w genyen? Gen moun se aprè on rèv tout lavi l vire tèt anba. Gen moun menm nan mechan parèt devan l, fè l gwo menas. Epi se gade vre l gade, li wè anyen pa ka mache pou li. Gade, m ap di w maten an, rele sekou Bondye non. Fè apèl avèk sekou Bondye, menm jan salmis la, li rele e devan Bondye, e Bondye pote l sekou. E sa m renmen nan som nan, salmis la di konsa ke pou m veye pawòl k ap sot nan bouch mwen. Pa kite m pran pa. Paske, mes chers amis, ou konn sa konn rive? Gen de sitiyasyon ki konn vin nan wout nou. Lè bagay yo kòmanse parèt mal, nou fè konpwomi, wi. Nou fè vye konpwomi, wi. Dèfwa nou antre nan klan mechan tou, wi, paske nou ap soufri. Salmis la di, Seyè, pa kite m, pa kite m, pa kite m. Pa kite m gen move lide nan tèt mwen. Paske ou wè lè w ap soufri, ou nan sitiyasyon difisil, ou gen yon pakèt òf k ap vin jwenn ou. Li di, Seyè, pa kite move lide rantre nan tèt mwen. O, an nou mande Bondye sa maten an, pa kite move lide pran tèt nou nan sitiyasyon difisil yo pou nou fè fas avèk yo, pou Lesenyè ban nou fòs ak kouraj pou nou avanse. Ou antrave maten an? Mande Bondye sekou e mande pou l kenbe w nan sitiyasyon difisil sa a. E pandan ke w ap kenbe, ou kenbe pasyans, ebyen le Senyè va mete w deyò. An nou lapriyè pou nou di Bondye mèsi pou bèl pawòl sa a. Seyè, nou glorifye w, nou selebre w, nou salmodye w. Mèsi pou pawòl ou maten an. O ede nou, Seyè, menm jan avèk salmis David, pou nou veye sou pawòl k ap soti nan bouch nou. Pou nou veye, Seyè Dye, avèk, Seyè, anviwònman nou. Pè, nou mande w tanpri, vin pote nou sekou non. Gen moun ki antrave maten an, gen moun ki devan yon dosye, l pa gen a ki kriye, l pa gen a ki ale. Men ou se Bondye ki konn reponn. Ou se bòs delivrans lan. Seyè, maten an, pase non nan dosye yo. E an retou yo va ba ou glwa. Beni nou, touche nou, kouvri nou, mennen nou, kondwi nou. Nou pa priye w paske nou konn priye ni n gen merit, men nou mande w tout gras ak padon pou peche nou yo. O non de Jezi k ap reye o syèkle dè syèkle. Amèn. Bondye beni w, pase yon bòn joune dan le Senyè. Amèn.